E fò n inisye de enstitisyon kle. Se pa prezidan larepiblik ki dwe planifye eleksyon. Se lenstitisyon, nou gen tandans pèsonifye bagay yo. Fò n inisye de konsèy elektoral pèmanan. E paske demokrasi pa planifye avèk endividyalite. Demokrasi se le nou, se yon bagay kolektif. Epi de planifye de manyè grenn senk, se yon bagay global, se yon plan de globalite, e se chak enstitisyon ki pou jwe patisyon pa yo pou n genyen de politik piblik sektoryèl nan chak sektè an menm tan. Pa egzanp, nou di n ap envesti yon politik piblik dan le spò, nou konnen n gen 10 depatman, kòman n ap fè pou nou envesti l? Se enstitisyon, se pa endividi. Paske lendividi è pwovizwa, lenstitisyon è pèmanan. Answit, fò n enstitye la kou konstitisyonèl. Avèk kou konstitisyonèl la, veritableman, ki pral gade la konstitisyonalite dè lwa e k ap etabli, k ap defini le domèn dentèvansyon dè palmantè e di gouvèneman. Pa egzanp, gen de nèg ki fè, gen de pwopozisyon de lwa, e de nèg yo pèdi tan fè la. M p ap site non yo, men se pa domèn nèg yo, se te envestisman ki gaspiye. Paske se pa paske w palemantè ou gen dwa pou entèveni nan tout domèn pou elabore. Gen domèn ki rezève Nèg isi pa konn bagay konsa non frè. Yo pa saj, yo awogan lè yo fin ba yo pouvwa, yo pa saj ditou. Lawogans se pè, men lasajès se rekonpans. Nèg yo alafwa yo fou yo moulen. Donk, atravè sa, lè w fin fè refòm enstitisyonèl sa, li pral pèmèt Leta pou l inisye de nouvèl gouvènans. Paske gouvène signifie quoi? Pou parafraze le philosophe Charles Wolka, un Africain, doktè an filozofi, li ekri yon liv ki rele Servir la République. Gouvène signifie prendre la responsabilité pour conduire socialement, économiquement et politiquement de manière positive la vie d'un peuple.